tande l lòt kote, sou rezo sosyal yo. Li pase wè nou maten an, donk nou pral gade ansanm avèk li kisa l pote nan djakout li pou nou. E pou oditè ak entènot Radio Télévision Caraïbes yo, Paul Giraud Jean Baptiste. Bonjour, pa anmède m, e di nou kòman ou ye? Bon, Johnny nou trè byen, nou a salye tout moun k ap tande nou la. N ap salye tout manm pati politik Eskwad Demokratik. E nou pwofite salye 3 lòt moun ki se Busta John, e minis Dominique Dupuy e DG Normil Rameau. Se yon plezi pou nou pase nan kay la jodi a pou nou pale de pwoblèm peyi a, kòman sitiyasyon an ye, sa k ap fèt, sa k pral fèt e kijan gouvènman ap mache. Paske menm ke nou pa yon jan tankou kòmsi pòt pawòl sou PM Ariel Henry jan nou te ye, paske gen anpil moun konprann se tankou m ta di w gen gouvènman divize an 2. Non, gouvènman pa divize an 2, se yon sèl gouvènman, se gouvènman CPT epi Conille. Donk se yon plezi pou mwen pou m la jodi a la pou nou oblije fè yon ti koze avèk pèp la. Gen moun ki di kèt, èske se pa yon mouvman abolotcho sa ye? Sa pa gen lontan la, ou te nan Ariel Henry, ou te di pa manyen PM nan wa boule, si w manyen PM nan etsetera wa boule. Donk Ariel Henry poko fè sa l kite peyi a menm, epi ekip sa vini, ou gentan chanje kostim. Sa w ap reponn yo? Bon, nou pa chanje kostim. Tou senpleman, lè w gade, nou te, non, nou te pran yon egzanp, nou te di se menm jan, e lè w gen yon ekip foutbòl, menm ke w te chanje antrenè, w te chanje kèk jwè nan ekip la, fanatik te toujou rete fanatik. Ebyen, se prèske menm jan, si kominote entènasyonal la, pa rapò avèk pwoblèm ki genyen, nou te gen PM Ariel Henry, finalman, l oblije, li vin chanje l an PM Garry Conille, epi avèk konsèy prezidansyèl la, ebyen, jounen jodi a, nou pa wè rezon pou nou ta an opozisyon. E poukisa fè pou nou ta an opozisyon avèk PM Garry Conille? Lè w gade pou w wè gouvènman sa ki la, li gen antou 9 manm pou konsèy prezidansyèl la. Ou wè se yon gouvènman ki genyen tout òganizasyon, tout pati politik, tout sektè politik la nèt ladan. Ebyen, nan sans sa, tout moun ladan, nou pa wè rezon tou pou nou ta wè gouvènman sa ta echwe. Se sa k fè nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, n ap sipòte konsèy prezidansyèl la e n ap sipòte tou PM Garry Conille, paske nou konnen se yon sèl gouvènman ki genyen la. Sa vle di ni Garry Conille ni Ariel menm bagay la? Se sa w vle di nou? Non, se pa kesyon se menm bagay, men tou senpleman, pou nou soti nan sa nou ye la, se sèlman wout eleksyon. Ebyen, yo retire PM Ariel, mete PM Garry Conille, ebyen, se kiyès ki mete l? Premye sa pou wè, se kiyès ki mete, kiyès ki te met PM Ariel Henry, kiyès ki mete PM Garry Conille. Se la pou nou ye. Ebyen, menm jan la, pou gen moun k ap di yo pa vle PM Garry Conille, fò l ta ale, fò l ta ale. Ou wè la, gen yon ti gwoup ki kòmanse opoze. Ebyen, retire l, kiyès moun k ap mete? Se toujou menm kominote entènasyonal la. Ebyen, nan sans sa, nou menm, nou pou, menm ke kominote entènasyonal la te retire PM Garry Conille la, li mete yon lòt. Nou menm, n ap toujou dakò. Ou menm e bò kote kominote entènasyonal la w ye? Non, men si jou pou nou soti nan sa, se sèlman wout eleksyon. Ou pa wè prèske tout moun k ap di kon yo pa vle entèl, yo pa vle entèl, ebyen, kiyès k ap mete? Ou di blan, ou di kominote entènasyonal la ou pa vle sa, l ap mete yon lòt pou ou. E sa k fè nou te di, ou pa vle PM Ariel, PM Ariel, w ap jwenn yon dezyèm, yon twazyèm, etsetera. Ebyen, nan sans sa, nou menm, n ap sipòte PM Garry Conille e n ap sipòte gouvènman e konsèy prezidansyèl la. Se yon pouvwa ki sanse gen 4 mwa la, e si n pa twonpe ni, si n pa twonpe nou, padon, e di nou non, kòman sa ye? Se yon pouvwa k ap travay, yo sur la bonne voie, pouvwa ap frape? Bon, efektivman, ou kapab wè, bon, gen efò k ap fèt. Gen efò k ap fèt, men gen moun ki panse fò bagay yo ta ale pi rapid. E nou menm tou o nivo pati politik. Nan ki nivo efò ap fèt? Bon, efò ap fèt o nivo lapolis. Ou wè kòman DG Normil Rameau, ou wè gen anpil efò pa rapò avèk operasyon k ap mennen. Ou wè ki valè zam, ou wè ki valè moun y ap arete nan moman. Men pwoblèm yon se kèk moun genyen, se paske yo panse kòmsi m ta di w, lè operasyon yo ap fèt, se pou yo ta tande 200, 300 moun mouri nan geto a. Anpil moun, bon m di w byen, gouvènman ki la, fòk nou teni kont de sa. Lè w pran doktè Garry Conille, lè yon moun se doktè li ye, li toujou sansib pou vi moun. Li toujou sansib pou vi, menm ke l te yon moun fou, li sansib pou vi l. Se youn nan rezon ki fè ou wè lè li gen dwa pran tan, men nou panse l ap pote, l ap bay rezilta. E se sa ki te rive tou sou PM Ariel Henry, sa vle di operasyon yo, jan pou bagay yo fèt, fòk yo, li pa kapab fèt jan nou konprann nan, tankou kòmsi nou ta kapab di w se bonm pou ki ta lage nan geto yo. Pwoblèm yo anpil, se y ap etidye anpil estrateji pou yo gade kòman yo kapab mete lapè. M panse, nan yon ti tan ankò, kòm nou te bay 120 jou, 120 jou a pa ko rive, nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, pou nou wè kòman bagay yo prale, e nou panse nan jou k ap vini yo la, ap gen yon ti lapè pou wout Matisan an, e nou pale de sa, wout Gresye, sa vle di gran aks yo pou nou kapab oblije kòmsi. Reprann sa w di a ankò, nan jou k ap vini yo, ap gen yon ti lapè. Ap gen lapè, wi, ap gen lapè. Ap gen lapè nan Gresye, nan Matisan, kote kòmsi ou gran aks yo Kanaan, sa vle di gran aks yo, sa vle di moun pral ka pase. Pa lontan. Se yon gwo nouvèl ou anonse la, wi. Bon, nouvèl sa, se pa rapò, enben se poutèt sa ki fè, nan gouvènman gen kèk bagay yo pa oblije, yo pa fòseman pou yo pale. Pa egzanp, lapolis pa ka pral fè operasyon pou l pral di tèl lè l pral fè operasyon. Men nan moman n ap pale avèk ou la, gen anpil estrateji, operasyon ou gen dwa rete yon jou konsa, ou gade ou wè kòmsi gran aks yo debouche. Èske w konprann? Se nan sans sa ki fè nou menm nou te chita avèk caricom tou, nou te poze pwoblèm sa yo. Nou te poze pwoblèm sa yo, ki fè kòmsi caricom mande rapid rapid la pou KEP a monte, pou gen sekirite nan peyi a la, pou eleksyon òganize. Ki eleksyon? Avèk gang yo la, pral gen eleksyon la, avèk ensekirite a? Non, ben, ensekirite a pa ka rete konsa. Se youn nan rezon ki fè anpil moun ap di konsa, e PM nan te di sa tou. PM Garry Conille te menm di, jan l wè bagay la ye la, li gen dwa pran yon ti tan anplis. Efektivman, jan pwoblèm yo ye la, l oblije kòmsi pran yon ti tan anplis pou kapab gade, pou kapab rezoud pwoblèm nan. Paske pito mize lan wout ou pote bon nouvèl. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se nan sans sa ki fè kòmsi nou panse pa lontan la, e tout bagay pral dan lòd, paske nan moman n ap pale avèk ou la, gen yon trè bòn amoni antre Konsèy prezidansyèl la e laprimati, gouvènman e PM Garry Conille. Yo antann yo trè byen. Yo antann yo trè byen. Nan moman la, yo antann yo trè byen. Se sa k fè gen moun ki t ap pran kèk dosye pou yo di, pou yo lage sou non, tankou sou non primati, antre konsèy prezidansyèl la. Pa gen bagay konsa. Yo kòmanse antann yo. E non sèlman sa, se te yon objektif nan bagay caricom lan, nan prezans caricom la, kote kòmsi pou mande pou tout moun met tèt ansanm pou gade si yo a soti peyi a nan sa l ye la pou pwoblèm ensekirite a ki gen tan la. Ban m di w non, ou pale de 120 jou pou Garry Conille, men CPT a gentan gen pratikman 4 mwa la, donk kòman w wè yo, kòman w evalye yo, ki bilan yo? Men se yon sèl gouvènman, se yon sèl gouvènman li ye, se tout k ap mete tèt ansanm pou gade. E ou wè, se sa k fè ou wè konsèy prezidansyèl la kòmanse konsilte tout sektè yo la. Reta sa ki bay la, se pa de konsèy prezidansyèl la, men se de sektè yo ki yon ti jan, lè w pran sektè vodou, sektè pwotestan, yon ti jan pako, ki nan ti diskisyon, ki pako kapab voye moun pa yo a. Paske gen de bagay ou konnen yo pa kapab oblije kòmsi ale rapid san sektè yo, fòk tout moun mete tèt ansanm, se yon gouvènman, e kòmsi m ta di w kote kòmsi tout moun ladan l, nan sans sa yo oblije, sa k fè yo kapab pran yon ti reta, men ou wè gen efò k ap fèt, mwen kwè lan semèn nan la, genyen chanjman ki pral fèt o nivo direksyon jeneral e o nivo kolektivite teritoryal yo, nan sans sa n ap tann, nou swete, n ap di avèk popilasyon an, pito nou mize lan wout, nou pote bon nouvèl, nan sans sa nou panse pa lontan la, jan nou di w la byen, e gran aks yo, lè n pale de wout Matisan, Gresye, wout sa yo, pa lontan la gen anpil jefò k ap fèt pou oblije gade kòman yo kapab rekipere tèritwa sa yo. Ou konnen gon dosye koripsyon ki peze sou do CPT a, yo di nou gen plizyè konseye la, pami yo Louis Gérald Gilles ki ta endekse nan kesyon 100 milyon goud. Ou okouran? Kòman w konprann bagay sa a? Bon, nou tande bagay sa a, nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, nou te pale avèk konseye prezidansyèl yo, e yo te di nou pa t gen bagay sa ditou, e nou te pale avèk kèk lòt moun tou. Men lè nou fini pa gade kesyon 100 milyon goud sa, nou gade, nou wè se yon bagay, se tankou m ta di w, se konsèy prezidansyèl la nèg yo te bezwen kraze, e se sa k fè caricom pa rantre nan bagay sa. Donk pa gen bagay sa vre, nèg yo e bon moun yo ye, yo inosan, yo blan. Non, nou pa, non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Bon, nan moman n ap pale avèk ou la, Raoul Pierre-Louis kite peyi a. Ou konprann? Raoul Pierre-Louis, menm moun ki t ap soutni Raoul Pierre-Louis nan dosye a, li rele yo, yo pa pran telefòn li ankò. Ebyen finalman, misye bay vag. Aktyèlman la menm, Sonè Pierre, Sonè Saint-Louis. Manti l t ap fè. Manti l t ap fè menm. Bon, ou wè Sonè Saint-Louis. Ou wè Sonè Saint, pandan m ap pale avèk ou la, Sonè Saint-Louis. Sonè Saint-Louis, si l pale sou dosye sa, se pa de, se pa pou Raoul Pierre-Louis ankò. Raoul Pierre-Louis bay vag a bagay konsa, li kite peyi a. Ou konprann? Se sa k fè nou menm. Poukisa l chwazi fè manti sou 3 moun sa yo? Ebyen, bon, m byen kontan w kesyon sa. Poukisa se 3 moun sa yo? Tande, tande byen. Lè w pran Raoul Pierre-Louis avèk prezidan Louis Gérald Gilles, se 2 bon zanmi. 2 bon zanmi yo ye. Sa k pase? Ebyen, se nòmal, se la mafya. Èske w konprann? Lè la mafya ap itilize nèg yo pou gade si yo te kapab oblije destabilize peyi a, kraze peyi a. Ebyen, se sa. Ebyen, ou wè jounen jodi a la, ou wè dosye a vin frèt, ou wè ULCC kòmsi pa bay sa valè ditou, pa gen prèv, pa gen anyen. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se youn nan rezon. ULCC gentan bay rezilta ankèt la? Non, pa gen anyen. M di w, Raoul Pierre-Louis bay vag ak dosye a. Kòman bay vag la? Li deziste? Li deziste. Ou gen dokiman sa a? Ebyen, trè byento w ap wè kisa. Nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, m di w. Pa mande l, e pa tout bagay pou di non. Non, li bay vag avèk dosye a, li bay vag ak dosye a. Bon, ou wè, ban m di w byen. Li gen moun, li gen moun ki t ap soutni l nan dosye a, li rele yo. Yo pa pran telefòn li. M pa bezwen, pa t vle tèlman site non moun nan. E nan menm moun ki t ap soutni l yo. Plis ankò, misye tou kite peyi a. Si w wè Sonè Sen Lwi kòm avoka Raoul ap mache pale, se zafè pa l l ap pale kounye a la. Sa vle di yo bay vag avèk dosye sa. Nan sans, nan moman n ap pale avèk ou la, bon, ou wè menm lan konsèy prezidansyèl la, gen moun ki te konprann se te yon bagay, yo t ap gade sa k pa, si se vre, si se pa vre. Men lè fini pa wè, ou wè tout konseye prezidansyèl yo met tèt yo ansanm, yo met tèt yo ansanm, yon fason pou sove peyi a, pou oblije òganize eleksyon. Nan moman n ap pale avèk ou la, se chwa k ap fèt pou zafè KEP a. Ou konprann? Se sa k fè, nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, n ap mande avèk PM Garry Conille, mete tèt li ansanm avèk konsèy prezidansyèl la pou met sekirite nan peyi a la, paske nou prale nan eleksyon. Ok, n ap fini pa anmède m. E ki kote ou ye nan pouvwa sa la? Èske ou nan yon ministè, ou se pòtpawòl, ou nan CPT, ou nan primati, ki kote ou ye? Bon, nou menm, bon, nou kapab di nou nan konsèy prezidansyèl la. Nou la, n ap frape tout kote. Non, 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 bon, ou se yon sèl pouvwa, ni PM Garry Conille, ni konsèy sa. Non, n ap pale nan ki enstitisyon. Ki kote mwen ye? Kote m ap, mwen, bon, sa, kote m ap, m toujou kòm pwofesè, pwofesè matematik, e ti chèk lise a nou toujou genyen. Non, pa ban m manti non. Yo di m ou nan kabinè Louis Gérald Gilles. Bon, nou nan, nou, tande, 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 tande. Èske ou pa mete pou l pase sou moun nan? Tande, tande. Non, nou toujou. Nou enfòme isi a. Non, nou toujou anndan, nou toujou pase, ou konnen. Ou nan kabinè a? Tout konseye prezidansyèl yo, bon, m mèt di m prèske ta prèske nan tout kabinè yo, paske m toujou pase. Ah, ou pa ka touche tout kòb la, wi. Eh, bon, pa konn afè bay lajan. Sou ki kabinè w ap touche? Bon, m poko gen chèk. M poko wè. Chèk la poko sòti. Èske w vle m bay montan kòb w touche a? E pa sa, monchè. Johnny, ou konnen se bagay peyi n ap regle. Ou konnen nan moman, gen de kesyon pa t menm bezwen poze la, Johnny, paske se bagay peyi n ap regle. Ou konprann? Bagay peyi w ap regle. Se bagay peyi n ap regle. Se sa k fè ou wè nou menm, ou wè se amoni n ap chèche. Ou wè m pa la fè divizyon, se tèt ansanm, se yon sèl gouvènman. Èske w konprann sa n ap di w la? Se sa k fè la nou menm, onivo pati politik Eskwad Demokratik, nou pral nan eleksyon. Se sa k fè n ap di avèk PM Garry Conille, ale pi rapid pou nou. Paske menm ti mwayen m t ap sanble pou zafè eleksyon, nou prèske separe. Ou toujou ap kandida? Oh, ah, mezanmi, m pa ta ka, e pa mwen k, se pa mwen k ap di m m ap kandida, se pèp la k ap chwazi m. Vire, chak kote m pase, mezanmi, pèp la ap fè apèl avèk mwen. Nou deja, fò m di w byen. Men se pa sa, paske. Kote y ap voye w la, nan ki pòs y ap voye w la? E bon. Prezidan? Jan m wè la, bon, m pa ko konnen non. Chak kote m pase pèp la, m al nan nò, m al nan sid, tout kote se pèp la. Èske w konprann? Nan sans sa, pati politik Eskwad Demokratik pral patisipe an granmoun. Johnny, fò m di w byen, li ta enpòtan pou gade sa. Johnny, ou wè sa, sa se papye tout papye pati politik Eskwad Demokratik. Ou wè byen? Sa se patant nou. Nou legal. Nou legal. 100 000 goud, chak ane m peye 100 000 goud pou patant. Se pa yon pati politik anba bra. Non, se pa anba bra. Bon, m montre pèp la. Kote lokal ou ye? Ah, bon, lokal nou nan premyè rivyè la. Ou wè, w ap gade sa. Tout moun, tout moun. Konbyen manm nou genyen a dat? Ah, nan anviwon 10 000 manm. Nan anviwon 10 000 manm nan tout peyi a. Gade byen pou wè. Sa se bagay nou te ekri CARICOM ki te resevwa nou. Gade dèyè. Kot papye, kot papye, kot papye. Non, pa wi, papye pati politik la. Nou gen tout bagay nou nèt. Eleksyon demen si Dye vle la, pati politik Eskwad Demokratik an granmoun nan eleksyon. Èske w konprann? E se sa k fè la. Nan tout nivo. Nan tout nivo, n ap gen kandida a la prezidans. Èske w konprann? Se sa k fè la, nou jounen jodi a la, n ap di avèk tout moun. Ou panse w t ap fè yon bon prezidan pou peyi a? Bon, m pa konn poukisa pou pèp la ap chwazi m. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Men, pa jwe avèk bagay la pou panse kòmsi lè eleksyon pou w ap minimize m, pa minimize m. M ap gen pwa nan peyi a. Èske w serye, pa mande m? Se pa kesyon si m serye. Gen moun, non, pa, kòman si m serye? Non, èske w trè serye, sa w ap di a la? Si m ap kandida? Wi. M pa menm di w ki pòs, pou ki pòs non, men ou pa wè m sanble a yon bon kandida. Gade, Johnny, gade, gade yon seri pwofil yon seri moun. Bon, kisa m manke pou m ta kandida, pou m ta, m pa gen pòs nan peyi a m pa ka, mwen menm, m pa gen pòs m pa kapab bride nan peyi a la. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Wi, epi se etap k ap pran kounye a w konsiltan. Ou nan kabinè yon konseye prezidan? Wi, nan kabinè yon konseye prezidan, sa vle di. Ou tou prè, ou tou prè, ou tou prè prezidan. Non, men se batay n ap batay pou nou wè, paske. Ou tou prè palè a la. Gen de fwa lè m ap. Ban m mande w sa, kilè konsèy la ap desann palè nasyonal? Paske ou nan kabinè, ou ka konn sa. Kilè y ap desann palè? Yo t ap fè l pou fen mwa dout la la, bon m pa ko konnen, petèt ou konnen se anviwònman, fòk tout pwoblèm yo fin rezoud. Yo gen dwa fè l premyè semèn septanm, men se yon bagay k ap fèt pa lontan la. Paske aktyèlman la, gen bagay ki kòmanse desann nan palè nasyonal. Oh, se vre? Gen anpil mèb ki te anlè a la k kòmanse desann. Sa vle di a nenpòt moman la. Wè, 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 pa gen nouvèl nan men. Wi. Wè, gen enfòmasyon. Men scoop, wi. N ap travay. Scoop. Scoop. N ap travay. Se klè. Èske w konprann? Ah, gen de chèz. Wi, anpil, wi, wi, ki gentan desann anba deja la. Sa vle di yo pral enstale yo anba. Wi, menm madam Haddad ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal, li gentan desann deja li menm. Èske w konprann? Se konseye prezidansyèl yo ki poko desann. Men pa lontan la, y ap desann. Èske w konprann? Mèsi anpil. Pa mande m, nou ta ka fè tout ta pale, men w konnen, nou gen lòt envite. Bon, e pa manti, paske m gen anpil bagay pou m ta pale de pèp la, pou pèp la la. ki sa k pral fèt. E pa dènye fwa n ap pale. Bon, m ta swete nou envite m souvan, paske souvan, souvan pou m oblije esplike nou sa k ap pase, paske m pa gen anyen, m p ap kache pèp la anyen, èske w konprann? M p ap kache pèp la anyen. Ou kache pèp la, men w pa di konbyen kòb ou touche, w ap touche. Non, ka ti bagay monnen, wè, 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 wè. Men se transparans kanmenm. Non, gen de bagay ou pa oblije di. Nan sans sa, sa m ap di w. Se transparans, se transparans, pa mède. M pwofite salye PDG Patrick Monsignac, paske ban m di w byen, ou konn poukisa k fè, ou tande pako, ou konn poukisa? Paske m ap gade m wè, se yon moun ki kwè nan jèn. Sa vle di se yon moun ki toujou, nenpòt jèn ki bezwen pale, l oblije l toujou oblije fè apèl avèk tout moun sa yo. Moun, èske w konprann? Nan sans sa nou oblije salye tout moun, n ap salye tout ekip moun k ap travay isi a la nan radyo a. E m swete kòmsi pou m retounen la ankò, pou nou ban m tan pou m pale, pou m pale de zafè eleksyon, sa k ap fèt. M ap pale, lè fini gen yon bagay Johnny li t ap enpòtan pou tande wi. Gen moun ki di yo nan opozisyon, se pa yon vrèman, se pa yon opozisyon an tèm ideyolojik konsa ditou. Men se moun k ap tann nan men PM Garry Conille. Gen moun ki a PM Garry Conille la, pandan pouvwa pa ko separe a, li pa ka tann non, yo gentan di y al nan opozisyon. Kiyès sa? Ban nou kèk nan non. Bon, m pa t vle site non. Non, men ban nou. Ou konnen ou se moun ou pa pè moun. Ou pa ka m site. Non, ou pa kache kò w konsa. E moun, non, non, pa ko, pa ko, fon ti tann. Lè fini, fò m di w byen, manje a pral separe nan moman la. Pa lontan la. Depi manje sa fin separe, se lè sa ou pral wè ki valè moun ki di yo nan opozisyon. Gen moun e tann y ap tann la. W ap pale de pòs. Wi, pòs. Pòs ki pral separe. Bay moun yo, men pwoblèm ki gen la. Tout moun pral jwenn. Yo, gen moun ki rete la, ou wè, yo pa di ni aba PM Garry Conille, ni viv PM Garry Conille. Sèlman y ap gade si yo p ap ba yo. E se sa k te fè PM Ariel Henry fè tout tan sa. Si PM Ariel Henry te fin separe, te fè kolektivite tèritoryal la, li te fè chanjman sa yo, li pa t ap fè tout tan sa non. Se nan rete tann, nan rete tann, yo di, ah, manje a pako separe. Tout moun ap rete tann, nan rete tann. E kòmsi, ki fè tout tan sa yo. Men, gen de fwa ou wè, gouvènman pa ko vle fè chanjman. Se yon estrateji, wi, li ye. Sa vle di, imedyatman l fin fè l, menm kote a, w ap wè kòmsi gwoup sa leve l nan opozisyon, gwoup sa pa jwenn, etsetera. Se nan sans sa, fò m di tout moun, tout moun p ap ka jwenn nan pouvwa. Tout moun p ap ka. Ou jwenn ti pa w la, ou poze. M pa ko jwenn, mezanmi. Gade, gade, gade. Mwen, ou konnen afè pa m, wi, m pa vle met koze w deyò. Yo di m konsa ke ou manm kabinè, ou la ye? Enfòmasyon m ap ba ou la, ou manm kabinè, ou manm kabinè yon konseye prezidan, men paralèlman yo di m ou gen ti chèk ou tou k ap soti nan èpòt la. Non, non, m pa gen chèk nan èpòt la. Ou pa t janm gen? M pa gen chèk nan èpòt la. Ou pa t janm gen? E se, e, non, m pa t gen chèk nan èpòt la. Tou senpleman, DG Yves Ducarmel François se zanmi mwen. M konn pase salye li. Lè m pral rankontre PM Ariel Henry k ap rantre ou k ap soti, m konn pase, men m pa gen chèk nan èpòt la. Non, m pa gen chèk. Misye pa ban mwen. Non, ti bagay m gen nan men m la, anvan m moutre m vle. Tankou? Non, misye pa ban mwen anyen, pa egzanp. Non, non, men on nèg zanmi on nèg. On nèg zanmi on nèg. Bon, menm ke DG Ducamel te fè on jès avèk mwen. Se pa bagay m ka pale, men. Men se pa pou di nou p ap travay, nou pa gen chèk okenn kote. Dabò, nou pa byen fonksyone, nou pa gen mwayen nan men nou. Èske w konprann? Men fò m ba w bòn nouvèl, wi. PM Ariel Henry gen pou retounen, wi. Oh, ou rele sa bòn nouvèl? Wi, se yon bòn nouvèl. Kilè l ap retounen? Kòman? Sa l ap Ah, wè, chè. Wi, sa diskite nan CARICOM lan, yo dakò. Kilè l ap retounen? Bon, sèlman PM Garry Conille, nou te mande sa tou, li te di, jan peyi a ye la, fòk gon stabilite avan pou PM Ariel Henry tounen. Sa ki fè l rete lòt bò a menm? Ebyen, sa k te fè l rete? Ebyen, menm jan si yo vin pran PM Garry Conille la, ou pral mande sa k te fè, sa k fè yo vin pran l. Ban m di w byen, kiyès ki te bay li? Ah, yo te vin pran li? An pa ko, ban m di w byen, PM Ariel Henry, ou panse se bandi k voye l ale? Sa k voye l ale? Non, e bandi, e bandi k te di Sendomeng li pa bezwen vini, e pa kite l ateri. Pa fè sa. Gen de reyalite, ban m di w byen. Non, se moun ki te mete l la k pran li ankò. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se pa yon kesyon de bandi. Ah, men se yo k ap fè l tounen, se menm moun sa k ap fè l tounen, moun sa yo k ap fè l tounen. Toujou menm jan. Se sèl kominote entè. Ban m di w byen, kominote entènasyonal, ban m di w. Johnny, ban m yon minit ankò non. Oh, e radyo pa w, monchè, pale, pale, pale. Ouvè kò w. Mesye, ban m di w. Gen moun k ap di m ap pale de blan, m ap felisite blan. Mwen menm, m ap toujou an favè blan. Mwen rezon k fè sa. Toutotan m pa wè bagay yo ap chanje. Lè m gade m wè yon seri moun, yo te oblije pran yo kòm rezèv peyi a. Depi kominote entènasyonal la, menm ke yo te kont gouvènman, kominote entènasyonal la di, ou menm, rantre tèl kote. Li bliye tout bagay, l antre. Se aprè sa w bliye ou pa tande ankò. Si w vle, se paske m oblije kòmsi, talè m oblije pran egzanp. Ou di m mèt site non. M te gen dwa pran yon moun nan rezèv, depi yo, kominote entènasyonal la pale, l tande. Alò mwen menm ki fèk vini, m pral kanpe anfas blan, se yon lanp mwen gen dèyè m, m pa nan ki kesyon kòmsi m ta di w, m pral leve, m pral kanpe anfas blan, m pral mache ap pale blan mal. Bon moun, ann pran egzanp. Men jodi a la gen 9 prezidan ou menm Guerrier. Gade mizè pou yon nèg pase. Pou w oblije kòmsi pou fè kanpay, mezi se ti kòb ou fin gaspiye nan fè kanpay pou prezidan, ou pa ka prezidan, aprè sa ou pòv. Alò pou yon nèg leve, yannik rele w konsa yo mete w prezidan, ou pa depanse yon goud, ou pral kanpe anfas blan? Ou. Ou pral kanpe anfas blan? Enben, mwen menm la, ki fèk vini, k ap fè politik la la, m pral leve, m pral mache pale blan mal. W ap bese ti kò w? Wi, mezanmi, mèt la. Bon, gade kòman, m di w 9, 9, 9 konseye prezidansyèl yo, wi, yo pa depanse on goud. On goud. Yo pa al nan kanpay. Ban m mande w sa. Ban m mande w sa. Talè a, m sot voye je m anba la, m wè bèl kòtèj, anpil polisye, sekirite a, vre wi. Non, m pa avèk, non, m pa. Non, m pa gen lòt chèf nan batiman an. Non, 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 non. Tande. Nèg sa yo k ap avè w wi. Bon, m gen de moun avèk mwen, men m pa kwè se yo ou wè. Men, tande, m pa ka, se nòmal, lè w ap batay pou pèp, w ap pale pou pèp, depi se yon kote w ye, pèp la anvayi. Se nòmal. Èske w konprann sa m ap di w la byen? M pa ka yon kote. M ap note pou zanmi oditè yo ke pa anmède m, li byen eskòte. Se vre? Konbyen polisye l genyen? Sa estrateji sekirite, m pa ka di konbyen polisye li genyen. Non, depi se yon kote w ye, pèp la toujou bat pou la. Non, men ou gen polisye kòm konsiltan. Sa li ye nan kabinè sitwayen an? Li se yon manm enpòtan nan kabinè a. Manm kabinè a. Donk, se antanke manm kabinè a, ou gen sekirite. Mezanmi, gen de bagay ki pa ka pale la. Mwen menm m di w byen, ou konnen se batay n ap batay, se bagay pèp. Depi se yon kote ou pral pale pou pèp, pèp la toujou. Nou serye, paske la, se. Non, gen de. Ok, ou gen sekirite. M pa gen sekirite. Sekirite m gen, se pati politik Eskwad Demokratik ki ban mwen. Wi, se, m gen dwa gen yon zanmi, yon zanmi akonpanye w. Tankou menm Johnny, ou gen dwa pral yon kote, ou gen yon zanmi, swa zanmi an te polisye, oubyen zanmi an bagay, gen dwa akonpanye w. Ok, men se pa ba ou, se pa lapolis ki ba ou. Non, non, yo pa ban mwen anyen. Èske w konprann? Se konsa n ap batay. Èske w kwè Guerrier? Oh, ou pa mèt pale. Bon, mwen, m ba w enfòmasyon, ok. Kounye a, ok, Guerrier, ou gen chwa ant kwè pa mèt e kwè m mwen menm. Bon, m kwè w. Pa mèt l ap pase nan. Johnny, m gon ti, yon mesaj m t ap voye. 30 segonn, 30 segonn. M t ap mande avèk PM Garry Conille pou l fè yon gade zye e komin Senjan di Sid pou nou, paske e lakay mwen. Moun Senjan pa rapò avèk pwoblèm kouran, pwoblèm wout ki genyen nan Senjan di Sid, pwoblèm lan grav anpil. Lan sans sa, n ap mande avèk PM Garry Conille pou l ta voye je sou komin Senjan di Sid. E se yon plezi, m salye tout moun Senjan lakay mwen, m salye Vankòl Osnèl, ki se toujou moun lakay nou. E nou ka salye yon lòt moun ki se DG Marguerite Maresco, ki se direktris jeneral ona, se toujou menm moun. Ou konprann? Se yon plezi pou nou te pale avèk pèp la. Sa fè nou plezi. Mèsi. Ok, mèsi anpil, Papa.